up guys, it's your girl Gita, I'm back avèk yon lòt videyo ankò, you know, Gita nan kay la, Gi nan kay la, you know, depi Gi nan kay la, tout bagay chanje, you know what I'm saying? So, jodi a mwen vin pale pou moun k ap di konsa ke lè ke yo renmen fi, kòman yo santi yo? Ou ka santi, ou ka gen plizyè sentòm ki ka fè w santi ke lè w renmen yon fi, you know what I'm saying? So, m pa konn, m pa ka di nou pou 100% mwen konn pati bò fi ki girly yo, but pou stud yo, ou deja konnen depi moun nan stud, li renmen fi kanmenm, li renmen fi anpil, you know? So, pou moun ki girly yo, m ap kòmanse avèk pou moun ki girly yo anvan. So, pou moun ki abiye tankou fi yo, si ke ou renmen fi, ou poko fè eksperyans nan fi, ou poko janm renmen yon fi, bagay sa yo, ou pa konn anyen nan fi. So, pou moun ki konsa yo, so, lè w renmen yon fi, ou konn kòman w ap santi sa? M di nou sa, m pa tèlman konnen pou pati fi yo, girly fi yo. So, lè w renmen yon fi, w ap santi, like, tankou si w gen yon zanmi fi ou renmen l, ou pa ka di l sa, ou pè di l sa, ou pa vle l konnen ke si ou konsa. So, ou ka just, like, ou santi, like, ou santi san w ap mache, then, like, kò w fè chè de poul lè w bò kote moun nan, sa se pou moun ki girly ki pa konnen ke yo renmen fi yo, wi. So, ou santi ke, like, moun sa ke ou renmen l, and then depi w wè yon fi pase, ou toujou di, damn, manzè bèl. Ou sa ka rive ou wè yon fi, ou di manzè bèl, and then poutan ou pa konsa vre. Ou wè sa m ap di w lan, sa k fè mwen di konsa ke mwen pa tèlman konnen pou bò girly, moun ki abiye tankou fi yo. So, ou ka just like, yo, moun sa bèl anpil, wi. M p ap bay manti, like, yo. Sa e pou fi yo, ki fanm ki renmen fi yo pa konnen, you know. So, ou ka renmen fi ke, ou ka renmen fi ke ou pa konnen. And then, depi w wè santiman w toujou ap mache pou yon stud, pou this, pou that, ou renmen fi. But pou stud yo, nou deja konnen sa, you know. Depi ou wè n abiye tankou gason, sa vle di nou renmen fi anpil, you know. Nou renmen fi anpil. Tout kote fi bèl, nou la, you know. Depi fi ap pase, yo, manzè bèl. So, yeah, so, gen anpil moun k ap poze m kesyon sa, kòman w santi ke lè w renmen fi, like, m pa girly fi, m pa abiye tankou fi, m pa tèlman konn kesyon sa yo anpil pou m ta poze, pou m ta reponn li la. So, e sa k fè mwen di nou sa, mwen konn plis pati de stud yo, m pa konn pou fi yo. Pou fi yo, ou ka just gen yon santiman, yo, santiman k ap degaje nan ou menm ke ou pa konnen. Ou ka gen yon bagay k ap degaje nan ou menm ou pa konnen, you know what I'm saying? So, li vrèman difisil pou bò fi yo, serye. Paske lè w abiye tankou fi, and then, like, depi, ou ka, like, ou ka gen yon santiman, like, ki vrèman, vrèman dejenere, like, lè w ap mache, ou ko la ou yon fi, ou santi, like, ou santi, like, tankou w ap transfòme, you know? Ou gen yon ti san renmen fi nan ou. Serye, ou gen yon ti san nan ou. So, li just poko fin devlope nèt, but li la, l ap vini. Paske e tanzantan, avèk yon moun ki stud, e depi l timoun li renmen fi, you know. Mwen depi m timoun, guys. Depi m timoun, mwen renmen fi, you know. Depi m timoun. E pa antan m gran la, depi m timoun, mwen renmen fi. Like I say, m pa gen okenn eksperyans avèk gason. Mwen gen tout eksperyans mwen avèk fi. Tout eksperyans mwen nèt afilye. So, m pa gen okenn eksperyans avèk gason. M pa ka konnen ke si m renmen gason or not, paske m pa gen okenn eksperyans avèk gason. M pa janm kolabore avè yo. So, you know, mwen, depi lè m te timoun, guys, m p ap ba nou manti, lè m te timoun, depi yon fi ap pase, m toujou di, yo, gen bagay, wi. Gen bagay. So, e videyo sa mwen te pote pou nou. So, pa bliye, subscribe channel mwen an, like, comment, and then share videyo yo, voye zanmi w al abòne avèk channel mwen an. So, share li, and then Gita n ap pote plis videyo toujou, you know, paske gen prank k ap vini, m di nou sa, gen prank k ap vini. Just voye zanmi w, subscribe channel mwen, ou p ap regrèt sa, you know, paske pral gen bagay.